Ayiti. Depi semèn pase m te bezwen ale, men kounye a m jwenn opòtinite pou m ale paske yo konvoke Muscadin Pòtoprens. Kounye a m panse m ka jwenn espas pou m al Ayiti. Monchè, freo, mwen ki ou nèg, jan ensekirite sa ap vale teren Ayiti menn, m pa ale non nèg. Paske ou lan lari a menn, moun ap mache menn, moun ap pran katouch, moun ap mouri menn, m pa konseye w desann Ayiti nan moman menn. Tèlman anvi wè Ayiti wi. Vrèman, ou ka al wè manman men ou ka jis pran yon ti tan tanmen. Bon mesye sa k gen la mesye? Kòman nou ye la mesye? Sa gen, sa gen, sa gen mesye. Bon m konnen nou la nou poze men bon nou konnen mesye se zanmi m nou ye mesye. Mwen gen yon bòn nouvèl. Mwen gen yon kè kontan jodi a paske mwen gen yon kontra pou yon vwayaj. M ap vwayaje mwen vin yon kontra pou m ale Dubaï mesye. Ou pa konnen bon. M wè se pi bèl opòtinite ke m zanmi ansanm avèk nou lontan la mesye. M pa ka pa di nou sa. Sa yon ki fè m vin la men nan anpresman m ye la paske nan semèn sa la m sipoze vwayaje mesye. W al Dubaï wi. Oh zanmi. Ah ebyen w al nan lajan menn. Ah bon ou konnen. Kòm daprè sa yo di m yo fè m konnen m ap byen pase. Dubaï wi. Sa w wè freo, Dubaï misye ap byen pase wi. Dubaï wi. Dubaï m konnen an wi. Sa kap pase Dubaï la? Ah monchè. Sa m konnen m konnen an. Sa m konnen medam yo ap pase Dubaï wi. Ah monchè. Sa byen di mesye. Yo, Dubaï gen lajan se vre. Men monchè, kenpòt 5, 6 arab ap pase sou medam yo, lè on sèl fi nan mitan 5, 6 arab. Men yo pa esplike m bagay sa mesye, sèlman yo di m konsa depi m rive, m gen posiblite avèk kòb m ap fè anpil kòb mesye. Monchè, ou nan difikilte w ap fè kòb. Sa w di, sa w di, sa w di nan sa? Wi, wi, se sa m konnen. Plizyè atis al Dubaï, pa gen bon renome. M pa swete w al Dubaï non. Monchè, wè ti kòb sa, wè w pral gaspiye Dubaï la, vo mye w vin Brezil avèk li, ou fè biznis menm, ou konprann? E yo k ap achte biyè pou mwen, regle tout bagay, dosye vwayaj mwen. Ah, depi se yo k ap regle afè biyè pou ou, monchè w anbay. Tout sa w konnen fi yo pral fè, w ap fè l tou. Tankou kisa mesye, pa travay mesye? Travay.